Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gad videyo sa. Videyo jodi an m fè l paske m wè anpil Ayisyen Chili, m pa konn si se preyokipasyon, men voye mesaj sa ban mwen ke yo resevwa de Extranjería. Bon, dabò se pa Extranjería tou, se Service Nacional de Immigration, paske Extranjería, sa nou te konnen ki te rele Extranjería, aprè lwa a te fin apwouve, yo te fin pwomulge li, li pa rele Extranjería ankò, li rele Service Nacional de Immigration. Donk gon pwoblèm anndan la ke y ap chanje sistèm nan. Alò, y ap chanje sistèm nan, paske jiska mentnan la n ap gade, nou wè se yon tèt fè mal, ou gen dwa a 50 pousan, ou wè desann a 0.99, donk se yon ekip tèt chaje la, se yon ekip tèt fè mal, nèg yo vrèman poko konprann sa y ap fè a. M ta swete ke nèg sa se yon nèg pou yo revoke trè rapid nan Extranjería pou ka bay bon sèvis. Brèf, an nou tounen sou sa m vle di nou. Lè nou wè yo voye rezolisyon sa a ba nou, se ke yo vle di nou Sèvis Nasyonal de Imigrasyon resevwa dokiman nou an, paske de Extranjería yo transmèt li sou yon lòt fòm. Men lontan Extranjería, jan l te konn fè l, li konn di w, li konn jis voye papye a ba ou, li di w tu solicitud está en trámite, oubyen li ba ou l yon lòt langaj teknik. Men kounye a la Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, li prezante l sou yon lòt fòm. W ap wè sou fòm yo prezante l lan, y ap ba w atik, paske sa se nouvo selon nouvo lwa. Men se pa anyen ki konplike, se pa anyen ke ou dwe twò preyokipe w. Kounye a, sa k pral preyokipe w lan, se sa ki pral di nan tramite a. Paske si w ap gade anba a, lè w fin li, mezanmi, bagay yo se bon sans ke yo ye tou. Jis li, tradui, epi n ap wè se pa anyen ankò. Sa m ap di nou an la, se bagay nou menm nou ka di tèt nou. W ap rive, w ap wè anba a y ap di w, su solicitud está en trámite. Sètadi ke anyen ankò. E sa pou annik gade li k pi enpòtan. Ou wè tout madjigridji y ap fè, yo di w atik sesi, atik sela, se yon sèl bagay yo vle di w. E pwosesis ou a li ankou. Anyen ankò. Oubyen yo di w, yo gen dwa di w resuelto. Resuelto a, sètadi ke yo pa di w ni l pozitif, ni l negatif. Sa a kounya, se ou ki pral antre sou Autoconsulta, sou paj Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, w ap mete wout ou, w ap mete enfòmasyon de ou menm, epi w ap antre, y ap di w men kisa, èske yo apwouve permanencia definitiva. Si yo apwouve l, e y ap voye rezolisyon an ba ou, w ap jis antre sou paj Extranjería, ou enprime l, epi that's it. Nou konn kijan pou nou enprime l, paske m montre nou fè tout bagay sa yo deja. Si yo di w li negatif, yo rechaza l, y ap ba w motif yo rechaza l la. Si yo di w yo ba w yon lòt viza, y ap di w yo ba w yon lòt viza, w ap jis ale sou estampado electrónico, w ap deskarga lòt viza ke yo ba ou a. Si yo di w yo rechaza w definitivman, w ap jis peye multa epi tou ou reposte ankò pou permanencia definitiva. Se yon bagay ki trè senp li ye, men se kesyon de bon sans. Paske lontan, li te rele Extranjería, li te gon fòm ke yo te konn voye ba ou, men kounye a la, li rele Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, li gon lòt fòm ke yo prezante pou yo di w, e dokiman w nan li an tramite. Tanpri, m pa fè videyo long, e sa fè m konnen nou pa gen pasyans, m konnen nou yon ti jan parese souvan, nou pa renmen tande videyo. Men lè m fè yon videyo 2, 3 segonn, 2, 3 minit, m panse sa p ap deranje nou si nou gade l, si nou pataje l, e pou lòt moun ka konnen, pou lòt moun ka tande, pou lòt moun ka wè sa k ap pase an. Men tout bagay sa yo nou wè yo voye ba nou an la, pa fatige nou, pa okipe nou. Se menm jan, lè w te nan yon klas, ou chanje nan yon lòt klas, pwofesè a gen dwa gen yon lòt fòm ke li prezante l, ke pwofesè anteryè a. Ou te soti nan Extranjería, kounye a ou tonbe nan Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, asireman se toujou menm mafya a, menm vòlè yo, men kanmenm yo gen yon lòt fòm ke y ap prezante l. Donk m ta swete ke eleksyon k pral fèt la la, chanje bagay sa konplètman, epi kote ke yo pral met yon lòt moun ki pou jere bagay yo byen, paske misye p ap regle anyen ki serye, sistèm pa l la se yon sistèm basik, se yon sistèm kòmsi yon nèg ki pa konnen sa l ap fè. Donk, men pa fatige nou, se pa anyen yo di nou, sèlman lè yo di nou resuelto, nou sipoze ale sou Autoconsulta nan paj Sèvis Nasyonal de Imigrasyon, n ap antre, epi y ap di nou egzakteman kisa l ye, epi tou revize email nou tou, paske sou email nou yo voye tout enfòmasyon yo ba nou. E menm si ou ta antre sou email ou, ou pa jwenn pyès mesaj, gen yon kote ki rele spam, w ap antre sou spam, bon, m pa konnen si an franse kòman l ye, men an espanyòl, nan email pa m, mwen, se konsa l toujou parèt, spam. W ap antre sou spam, w ap fè klik sou li, paske gen anpil mesaj ki pa rive nòmal nan pati mesaj lan, men yo rive sou spam. So, ou gen dwa fè vi w, ou gon email la, ou gen dwa fè vi w, si w pa antre sou spam nan, ou p ap janm wè l. Sètadi ke ou menm, si w ap gade videyo sa la, lè w antre sou bandeja de entrada, si w pa jwenn anyen de Extranjería, kounye a antre sou spam. Si yo voye mande w dokiman, y ap di w sa. E si zanka ou pa ta wè anyen sou email ou tou, w ap jis ale sou paj Extranjería oubyen imigrasyon, w ap ekri, w ap ale, epi kounye a la, lè w met enfòmasyon de ou menm, y ap di w men sa, men sa k ap pase, men sa k p ap pase, si yo rechaza w, w ap wè yo rechaza w, si l an tramite, w ap wè l an tramite, si yo voye pou peye, w ap wè lèt yo voye pou peye, w ap jis enprime l, epi w al nan bank ou peye l. E otomatikman, depi w fin peye l nan bank lan, ou pa bezwen fè anyen ankò, paske depi w fin peye l nan bank lan, bank lan tou fè l antre nan sistèm nan, l tou al jwenn extranjería. Sa a li menm, li pa gen pwoblèm ak sa, men lè n ap peye multa tou, m swete ke nou peye multa online, paske lè nou peye multa nan bank lan, li gen dwa fè nenpòt 2, 3, 4 mwa, l pa janm rive jwenn extranjería, sa koz yon pwoblèm. Men pou peye an, wè pa wè se nan bank lan pou al peye l, so depi yo fin voye mande w pou peye, w ap jis al peye l nan bank lan, epi otomatikman bank lan ap voye resi an bay extranjería, l ap monte nan sistèm nan, y ap di ke ou peye, epi tramite w kontinye san danje. E tanzantan ou menm, ou sipoze toujou gade. Se pa sèlman gade nan beneficio migratorio non, ou sipoze gade kote ki di autoconsulta. Paske beneficio migratorio, se sèlman pousantaj lan l ap ba w. Men nan autoconsulta, l ap ba w tout detay, l ap ba w tout bagay, si w manke yon papye, y ap di w men ki papye w manke, si yo voye w peye, y ap di w yo voye w peye. Donk, m swete ke nou te konprann e nou pran ankò mwen 5 minit, 6, 7, menm si l ta 7 minit, paske se enfòmasyon ki enpòtan, e ede m pataje l tou pou lòt moun kapab wè e konprann sa k ap pase la. M ale.